la, jan ke m te di nou an, e menm jan ou wè espas sa a la fèt lan la, e se sa k pral fèt la. Se yon fason pou kore poto sa yo, pou kore e poto yo, se sa k fè yo oblije fè yon, sa yo rele yon beton. Ou pa fè, men lòt espas sa m te di nou an. Sa se jis pou kore tèt e kanal la, pou evite pou l pa plonje. Gwo travay k ap fèt la, yo pral fè menm jan nou wè yo fè la, se menm jan yo pral fè espas sa tou. Yo pral fè sa yo rele yon makadanm pou kore dlo a, lè dlo a vini, pou l pa kraze e travay la ki fèt la. Sa se antre dlo a. Ou wè, sa se antre dlo a. Kote ou wè espas sa la, sa w ap gade la, e se la yo pral mete yon, kòman m te ka di, yon pòt. E yon pòt yo pral mete la, lè yo bezwen dlo a, y ap leve l, epi dlo a ap pase pa anba l antre. Lè yo pa bezwen l, y ap desann li, yo fèmen l. Se de, men youn la, men yon lòt la. Paske gen pafwa dlo a kapab vin a yon fòs. Lè lapli tonbe anpil, dlo a pral desann a yon fòs. Si yo pa fè yon jan pou yo fèmen l, pou stope l, li ka anvayi e zòn nan, li ka kraze tout jaden ki nan zòn nan, se rezon sa ki fè ke yo fè l nan sans sa. Men, pati beton ki fèt la. Ha. Vwala, e men sa m t ap di nou an, la se yon basen ki pral fèt la. E yon gwo basen yo pral fè la, men ni. E basen sa k pral fèt la, dlo a pral chita ladan l. Lè yo fin ouvè dlo a, kounye a dlo a pral chita nan basen sa. E pou l plen, epi lè yo bezwen dlo a, y ap annik ouvè sa, epi pou dlo a desann nan kanal la. E se basen sa k ap fèt la. E gwo travay k ap fèt la, e nan tèt dlo a. Sa se yon travay k ap fèt nan tèt dlo a la. Sa se basen, yon basen yo pral fè nan espas lan la. Men ni, men ni, sa se basen an k ap fèt la. Men ni. E gwo travay, pa konnen si se yon nouvo enjenyè ki vin nan espas lan, ki vin bay, ki vin moutre yo kòman pou yo fè travay la. Paske nan kòmansman travay la, yo te gentan fè kanal la kontre avèk sa, avèk ouvèti lan. Yo te gentan fè l, men nou pa konnen si se yon lòt enjenyè ki vini. Ou konnen se pèp la ki te deside, paske yo te bezwen kanal la, men pa rapò avèk dyaspora yo k ap envesti, e vin fè ke yo voye yon enjenyè e vin etidye posiblite pou wè kòman yo kapab jere kesyon sa, kòman yo kapab fè l. Ebyen, nou kapab di sa se yon basen ki pral fèt la pou ramase dlo a e pou plen kanal la. Men ni. Men ni. Se yon travay ki poko, ki pa piti. Se beton sou beton k ap tonbe, men tout sa yo poko gen anyen ki fèt la nan tèt kanal la la, men ni. Tout sa yo poko koule, yo poko koule, yo pral fouye sa, yo pral fouye l, byen fouye, pou yo ka fè sa yo rele yon makadanm, yon makadanm, e yon fason pou poto a kapab chita. E pou yo kapab fè poto yo chita pi byen, paske fòk li gen yon makadanm, si li pa gen makadanm nan, e li ka rete konsa, pandan dlo a kòmanse ap manje anba l, li ka rete li plonje. Poto yo ap plonje, y ap oblije fouye l pou yo kapab fè sa yo rele yon makadanm, e yon fason pou poto yo kapab chita, kèlkeswa jan dlo a vini, li p ap kapab plonje e poto a. M konn bagay yo tou konnen, m te fè de twa jou nan mason tou. Vwala, se travay la sa. E yo fè dlo a pase lòt bò. E sa se yon rezèv dlo ki vin jwenn yo la, yon fason e pou dlo a pa anvayi espas la, travay la. Vwala zanmi entènot, men kòman e travay la l ap kontinye. E men kòman travay la ap kontinye. Nou poko gen yon eksplikasyon fòmèl de etap sa, men tou senpleman n ap montre w ke men kòman travay la li menm li ap kontinye. Sa se traktè a k ap fè yon lòt travay la. E menm sa ou sot wè la, se li yo pral fè nan espas sa. Se li yo pral fè nan espas la. Menm bagay la, se li k ap fèt. Se li yo pral fè la, traktè a ap fè yon ti drenaj la. Yo pral avanse, kontinye e liy sa pou rive la. Se konsa travay la fèt. Travay la ap fèt pi ba la. Nou prale pi ba la pou nou kapab pèmèt ou swiv kòman travay la li menm li ap kontinye. Vwala, men ni, e bout sa yo deja fini. E bout sa deja fini. E liy sa, ale nan tèt dlo a, li deja fini. E men tèt dlo a poko fini pa rapò avèk e fason ke y ap fè l la pou yo mete yon baryè. E lè n di yon baryè, sa vle di yon separatè jis pou lè dlo a. Lè yo bezwen dlo a, y ap ouvè l, paske gen yon basen tou y ap fè. E y ap fè yon basen lè dlo a antre pou chita, pou dlo a jwenn yon kote pou l chita, pou l plen, apre pou l desann nan kanal la la. La se menm bagay la fè la. La se, e la e pral kontre lòt bout anba a, e pou rive jwenn e kanal la. Men, tankou nou te di w sa, nou pa konnen, nou poko gen yon ide e de sa. Nou poko gen yon ide. Èske se yon ti pon y ap fè pou lè machin, pou machin ka travèse, nou pa konnen. E nou pa konnen, men tou senpleman, e n ap swiv pou nou wè kòman travay sa li menm l ap abouti. E tou senpleman, nou la pou sa nou la, pou nou kapab e enfòme w de kòman travay kanal la li menm l ap fèt sa. E bout kanal sa la, liy sa nèt, li sanse fini. Tou senpleman rete espas sa yo la pou yo plen l. Sa se e traktè a k ap vin fè l, plen l yon fason pou dlo pa chita nan bouda mi an. E paske anndan mi an gentan krepi, li gentan bè, yo gentan pase bè anndan mi an deja. E sa yo rele randwisaj lan. E bon, ayisyen, bòs mason ayisyen rele l bè, men il y a ce qu'on appelle crépisage et renduissage. Sa vle di lè w krepi l, se lè w voye grenn, lè w randwi l, se lè w pase bè a. Sa vle di yo gentan pase bè, yo gentan fè krepisaj, yo gentan fè randwisaj lan, e yo gentan fini avèk espas sa. Vwala. Nou pral desann pi ba a pou n al gade e kòman e travay la li menm li ap kontinye. Vwala, travay la oblije pran tan. Travay la oblije pran tan, paske se yon gwo travay k ap fèt, oblije pran tan, paske se yon gwo travay k ap fèt la. De malaksè yo bay. De malaksè, ki malaksè ou konnen yo ye? Malad Sèje la te vini, te vin fè wout la. Gwo gwo machin, gwo machin yo ye wi. Gwo machin yo ye, sa kon bako, ake bako lodè yo plen yo. Yon sèl te ka.